Bonjou, bonswa entènèt. Kòman nou ye? Nou se Grandans News TV. Ou ta renmen sipòte paj la wi, pa vre? Ebyen, abòne, like, pataje videyo a nan tout ti kwen yon fason pou plis moun kapab wè l. Ki pil moun sa a ki nan lame sa a? Kisa y ap fè konsa? Kisa y ap redi konsa? Ebyen, videyo sa reyalize nan Gonmye. Gonmye se lè w ap soti Pòtoprens oubyen w ap soti Okay, ou prale Jeremi. Avan menm ou jwenn Chato, ou jwenn Gonmye. Ou ka wè anpil moun ap redi, anpil moun ap tire manchèt, men kite m di w, se pa bwa kale non. Se pa bwa kale w ap bezwen pè, ou mèt rete gade l. Se pito yon pwason ke moun Gonmye jwenn, pechè Gonmye yo jwenn nan nas oubyen senn yo pandan y ap peche nan lamè Gonmye. Kòman pwason sa rele? Kòman fè pwason sa gwo konsa? Ki bò pwason sa soti? Pa ale, n ap ba w detay. Ou pa bezwen ale m di w, ou mèt ret la, n ap ba w detay. Kòman l rele? Ki bò l soti? Videyo sa a reyalize nan Gonmye, jan m di w deja, nan Gonmye, nan lamè Gonmye, kote ke se 2 pechè k ap peche yo jwenn pwason sa a nan lamè, nan nas yo oubyen nan senn yo. Kite m di w, daprè pechè yo fè konnen ke se pa premye pwason konsa yo jwenn nan nas oubyen senn yo deja pandan y ap peche. Men se pito yo konn jwenn pwason ki pi gwo ke sa w ap gade, pil moun sa a w ap gade ap redi yon pwason. E pwason sa y ap redi a, majorite nan pwason sa a ale deja. Yo fè nou konprann ke yo konn jwenn pwason ki pi gwo pase sa. Men, sa a se yon piti daprè yo menm. Pwason sa a, daprè anpil moun Gonmye e pechè Gonmye yo, yo rele pwason sa a parale. E gen anpil lòt moun ki rele l gwo bèt. Men kite m di w, pwason sa a, mwen menm nan je pa m, se yon pwason ki pi gwo ke yon bèf. Ok? Se yon pwason ki pi gwo ke yon bèf. Ou ka konprann ki gwosè yon bèf. E se pa nenpòt bèf non. Enben pwason sa a li menm li pi gwo pase l. Se pa de kontantman, se pa de kè kontan ki genyen lè yo kenbe modèl pwason sa yo, jan de pwason sa yo. E yo fè nou konnen ke pwason sa a, li soti nan gran peyi, yon peyi tankou Etazini. Men pwason sa se li menm ki wa tout bonit, paske depi gen pwason sa a, w ap jwenn bonit dèyè pwason sa a. Pwason sa a, se li menm ki devan epi tout bonit yo ap swiv li, se sa ki konn lakoz pechè yo konn kenbe anpil bonit depi yo pran pwason sa a. Men, ki gwosè l? Nan ki peyi l soti? Yo fè nou konprann ke yo konn jwenn etikèt Etazini ak tout nimewo telefòn mèt pwason an, e yo menm di nou se yon pwason ki kase pak. Sa vle di se yon pwason yo gade nan pak, ki kase pak epi ki vin ateri nan senn yo. Ou ta byen manje yon kout wi, pa vre? Enben, ou pa ka manje l konsa. Yo fè nou konnen se yon pwason w ap seche e aprè w ap ka manje l. Enben, se pa yon pwason w ap ka manje kòm yon pwason vèt, men se seche w ap seche l pou manje. M ap fè w ti manyen. Ok? M fin manyen mwen menm, m pa gen plis m ap fè. Antouka, pwason sa a, kòman l rele bò lakay ou? Nou se Grandans News TV.